Hey guys! Byenvini sou chanèl Konesans Zoom nan. Jodi a nou kontan pou n la avèk ou e n kontan pou n pote videyo sa pou ou. Videyo nou pote pou ou jodi a se yon videyo ki espesyal. Paske jodi a nou pral pale de yon bagay ki vrèman enpòtan. Kisa l ye? Jodi a nou pral pale de kawòt. Nou pral di w kisa kawòt la ye, nou pral di w tou pou tout bagay kawòt la li menm li bon. N ap raple w ou sou chanèl Konesans Zoom nan. Yon chanèl ki la pou l pale w de tout sa ki gen rapò avèk sante w. Men konsa tou, n ap mande w si w fèk vin sou chanèl sa, tanpri abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan videyo nou yo. E si w se fidèl abòne nou, n ap di w mèsi e kenbe la. Ret konekte, nou pral kòmanse. Jodi a nou pral pale w de kawòt. Kawòt ki se yon legim. Nou pral di w tout byenfè li genyen pou kò w. Anpil moun, yo souvan pa renmen kawòt. Anpil moun di m pa renmen gou l, m pa renmen jan l ye. Anpil moun tou konn di ke wi mwen renmen kawòt. Gen anpil moun ki fè ji avè l, gen anpil moun ki mete l nan manje yo, e gen anpil moun tou ki annik just kale l konsa epi yo manje l. Donk jodi a, nou pral wè ansanm tout byenfè ke kawòt li menm li ka genyen lakay ou. Kawòt li bon pou po. Kawòt yo rich an beta kawotèn, ki se yon antioksidan ki vrèman pwisan. Beta kawotèn nan, li ralanti aje ak amelyore kondisyon ki genyen nan po moun nan. Anplis de sa, li ankouraje gerizon. Kawòt la bon pou maladi. Menm jan m sot di l talè a, kawòt la li rich an antioksidan. Kawòt la li menm l ap redwi move kolestewòl nou gen lakay nou yo, l ap pwoteje poumon nou yo avèk kè a kont maladi kadyovaskilè avèk de kansè, li rich an vitamin, li patisipe tou nan pwodiksyon globil wouj nan san an ki vin bay oksijèn nan tout selil kò a. Kawòt li bon pou zye. Spesyalman pou nou kapab wè byen nan nwit, kawòt la li vrèman, li vrèman bon. Li rich an vitamin A, ki se vitamin ki la esansyèlman pou vizyon. Kawòt la diminye risk pou koripsyon avèk katarak, epi tou li rich an rodopsin e li pèmèt nou wè nan kondisyon limyè ki ba. Kawòt la tou li bon pou fwa. Lè li bay kò a yon dòz natirèl sik, kawòt la li menm li vin rejenere fwa a e li bon pou zo yo. Kawòt la li bon kont maladi kadyovaskilè. Etid yo fè sou bèt yo montre ke manje kawòt li afekte kèk faktè ki ankouraje sante kadyovaskilè la. E lè w byen manje kawòt la tou, li pèmèt ke ou wè ti bouton abòne a e ou klike sou li. Nou di mèsi avè w ki t ap gade videyo sa a, e nou swete ke videyo sa a li te itil ou nan yon fason oubyen yon lòt. N ap toujou raple w sa, sou chanèl sa a, n ap fè tout sa n kapab pou n pote dè konsèy pou ou, pou n pote dè videyo pou ou, konsa ou menm w a toujou ret an sante. Paske nou menm nan Konesans Zoom, sante w se priyorite nou. E tout sa k fè kè nou kontan, se lè nou wè ou bèl, ou anfòm, ou an sante. Men n ap mande w an retou, si w poko abòne avèk nou, tanpri, abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan videyo nou yo. E si w se fidèl abòne nou, n ap di w mèsi e pataje videyo sa a pou l rive pi lwen. Si w gen yon kesyon oubyen yon sijesyon, kite l pou nou nan kòmantè e n ap reponn yo tout. Nou di w mèsi anpil, n ale, n ap rewè nan yon lòt videyo.